pitit. M pa la, lè m rantre isit, m tande se Ketou ki mete w isit. Kiyès ou ye menm? Ki kote w sòti? Kote fanmi w? Sa w t ap regle menm pitit? M ta renmen pou w ban m yon ti eksplikasyon de w. Kòm mwen pa wè jenn fanm yo bay pou Ketou a, se li k ta sipoze ban m eksplikasyon sa yo. Kòm li pa la, kounye a degaje w ban m eksplikasyon yo, m ap tande w. Bon, pou m byen di w matant, sa Ketou fè m nan, menm li menm li pa konnen. Se sèlman ak Bondye ki konnen sa ki l fè pou mwen. E ou menm tou, sa w pral fè pou mwen tou, ou p ap konnen l. Mwen menm, mwen se ti bwa jenn Kanbala. Mwen pa gen manman, m pa gen papa. Mwen menm ak papa m se te madan Sara yo te ye. Sa vle di chak semèn pou yo sot yon kamyon pou y al briske lavi an pou yo konnen kijan yo ka fè jwenn yon sa pou yo ba nou. Ebyen petèt m ka di w li ta pe fè n anpil mal. Pandan ke yon jou y ale, y ale, y al briske. Epi yo pran yon machin anba, yo tiye tout moun ladan l. Papa, bon m di w yon bagay, m sòti jodi a, m poko konn si m ap antre. Paske sa m ap regle a li ijan anpil. Wi papa m konnen lari an pa bon se vre men se yon bagay enpòtan m al regle. E malchans pou yo, jou sa a, manman m ak papa m te nan machin nan, yo tout le de mouri ansanm. Menm yon dènye fwa, mwen pa eseye wè l yon jou ankò pou m ta di l menm babay, pou m ta di l menm sou sèkèy li, pou m ta kriye, alevwa m ta jwenn kò a, m ta fè antèman. Sa k pi terib lan, li te ansanm yon vye kay, depi lè mèt kay la konnen manman ak papa m mouri an, mèt kay la, yo mete, yo pran, yo voye mezi rad mwen deyò, bagay sa yo, yo di nou wi, yo p ap vin kenbe timoun la, talè m pa rantre nan sesi, pou m pa al vanje pou manman m. Sa vle di yo konnen jan sistèm peyi a ye. Men menm tout bagay manman m yo, yo pran yo. M te chache yon moun nan lari a, m al fè revandikasyon, yo di mwen yo pa rekonèt mwen. Tout sa, depi lè a se nan lari m ye, pou m bwè yon kafe, se ti machin mwen siye, mwen lave l tou, m jete fatra pou moun, pou moun, yo ban m ti graten, ti bagay defwa, yo konn di a pa menm gen manje, se ti kal graten m ap jwenn. M jwenn li, se li m pran. E sa m gen pou m al fè a fò m al fè l Stardens. Ou wi, m tande sa w di an, m tande sa w di an wi. Enben oke. Antoulèka, e m vrèman prese la, lè m rive, m ap fè w m ap fè w konnen tande. Dakò. Gad menm, Stardens la pede rele m la jodi a wi. E sesi, m gwo timoun. M ka travèse lari pou kò m. M deja m gon frè, m pa janm, m pa konn frè a premyèman, e anplis tou m pa jwenn on moun ki ban m kontak li, m pa konn kote l ye. Sa vle di pou m pa met kò m deyò pou m al chèche konn kote frè m nan ye? M p ap pran sa nan men Stardens vre. Jodi a e swa m antre lakay li a, oubyen m pa antre. Franchman m kòmanse panse twòp. Dayè mouche a se li k fè m mal, m wè se mwen k anvi fòl pou li. Antouka. Kòm m te wè kouzen l lan lakay li avan yè, kouzen l lan pa wè l, mwen menm tou m pa wè l tou, M swete se pa yon bagay mal ki rive li. Epi tou, li pa merite mye ke sa. Paske pou sa mouche sa fè m, se son bagay ki mal ki rive l. Dayè m pa mande mal pou li non. Men si son mal tou, sa p ap ni deranje m, li p ap ni pa deranje m. Depi la mwen pa ka al lekòl ankò, se mizè m ap pase. M rive nan segond, men m pa ka kontinye ankò, m kanpe se la. Bondye pou mwen, m met jwenn Ketou de bon kè. Jis mwen pale ansanm avè l, li pa t vle pran m, li te di, ou pa isi, se li k ap viv nan kay la pou kò l, li pa ka pran ti jèn gason, bagay sa yo, tou sa. E ou se yon moun ki pa renmen bagay. Bon, jis Bondye vin pale nan kè l, li vin pran m. Bon, m pa konnen ou menm kisa w ka konte fè pou mwen paske m swete m konnen ou gen ti fanmi, ou gen ou gen dwa pa gen pitit gason, men ou gen pitit fi kanmenm. Sa ka rive, sa e gen dwa e pa m, men e gen dwa e pa w ki te ka nan sitiyasyon an tou. M pa konn sa w ap fè. Pa gen pwoblèm, pitit. Kòm Ketou te gentan mete w la, ebyen, mwen m pa gen chwa. Se reziye pou m reziye m. Se yon sèl grenn pitit fi a m gen. An pasan, kòmsi m leve maten an la, m wè menm twal mouye pa pase anndan kay isi. Sa k genyen menm? Chet! Natacha, Natacha! M pral bay Natacha yon kou la. Si m ap fini lè sa. Fanm Sendomeng sa yo men, yo tout tan bay men. M ka okipe tou. An kote yo ye? M pral byen wè. Gade wè, kèk bagay ka poze men. Ka poze men, se m pa renmen l ankò men. E fanm nan menm, se wè nan kèk bagay li ye men, nan van bèl men. Alo? Ah bebe, ou pa ta pran apèl la cheri. Ou t ap fè yon bagay, ah se ou menm, ou pa janm pa fè yon bagay depi chak lè m rele ou toujou ap fè yon bagay, sa vle di ou pa janm pa okipe? Ah Natacha cheri, ou konnen mwen renmen w tout bagay sa yo. Tout ti kòb mwen, tout ti kòb mwen pase nan mounda l. Sèl sa m swete l vini sen e sof kote l al kache a. Konsa tou l ka sove a fanm ni an a tout pitit li, dayè l t ap konstwi fanmi l. Si m pa degaje m al yon kote k lwen pou m chanje dèzide, li p ap bon pou mwen non. Ditou, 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 ditou. M pa ka dòmi leswa. Oh, apa ti piti sa rete l ap pale pou kò l? Sa k dwe pase l la? Ou kwè se yon fo randevou yon nèg ta ba li pou l vin la l ap. Men jan m ap gade l la, m pa wè l twò lèd non. E m wè l gen bèl ti bouch wi, l ka souse. Si m ta kòmanse pran souse sa la, jiskan Jezi vini wi, m t ap stop. Se epi l gen bèl ti po wi, bagay sa yo. E sou tèt mwen sèlman m t ap pote l wi, m twouve trezò sa yo. Sa m ta fè la? Oh la nou sou prèske sou yon plas kanmenm m ap eseye abòde l. Bon, matant, m ta byen renmen fè l se vre. Men depi lè m vin la, Ketou di m li pa ban m fè anyen, anyen, anyen. Mezi manje, mezi chanm mwen senpleman l ban mwen. M konn vin la, l konn sòti, m konn fè travay pou li, lè l vini l fache. Li prèske fache avè m paske li di l pa ban m fè anyen. E pa fòt li. Okontrè, gon fwa l te sòti menm, di l pa menm di m sa menm. Lè m vini m fè tout travay nèt pou li, e pa de fache l pa fache, e pa de jwe l pa jwe. Hehe! Ebyen, se pou Ketou te di m, se prens Akim li te vin mete isi a. Mwen menm pa gen prens isi a. Si w isi a, fòk ou travay. Isi a pa gen kote la pou moun vin kale wès. Ebyen, ok matant. Ale, m tande tout sa w di m yo, epi m ap fè yo pase. Se mwen ki gen bezwen, m ale. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Antoulèka. Epi tou, jenn gason vin pale w. Wi, manman. Al gade nan tiwa anndan nan kwafez mwen an. W ap wè yon kòb. Pran l pote l ban mwen pou w al achte bagay yo pou mwen pou m met manje a nan dife. Ok, ok, dakò. An pasan, Ketou pa rele w jodi an? Li pa di kote l fè? M pa konprann. Ou wè jenn fanm sa la depi maten mwen menm. Se li m ap tann li poko ka vini. Ok, ok, dakò. Ah bebe, mwen enpasyan cheri. Enben ok, men sa w fè. Fè sa pi vit ke posib. Menm si w pa prete bagay sa yo, menm yon, ban mwen, yon mwa yo kanmenm. Paske m anvi wè w. E, ps, e, ti demwazèl! Wi, vin pa la silvouplè. Mwen renmen mesye sa rele la. Pou sa m gen sou tèt mwen la, pou sa k ap pase m la. Pou m vin la pou m pran yon ti van pou m voye dè zide ale epi pou m met dè zide an plas la kote m. Sa l pral di m? Ou pa bezwen pè vini non, ou pa bezwen fè m wont non, ou mèt vini wi. Antouka ban m al kote l non. M swete se yon bagay serye l gen pou l di m paske jan m santi m ye la a, si l konnen se ranse l ap vin ranse nan tèt mwen, m ap voye l anlè m li atè. Sa deja pou mwen, sa deja pou mwen. Ayayay. Bonsoir. Bonsoir la belle. Anfòm? M anfòm wi. Ekskize m wi. Se yon moun ou rekonèt deja? Poukisa aksyon sa w fè a? Menm lè pa egzanp m pa ta rekonèt ou, men kiyès sou tè sa k ta wè yon anj ki pa ta anvi met ajenou devan l? Blablabla. Anj? Sa vle di ou pran m pou yon anj? Ou wè m gen de zèl, epi yon wòb blanch sou mwen? Poukisa anj lan? Epi poukisa tout flatri sa? Poukisa m itilize tout sajès mwen pou m pale ansanm avè w, ou di konsa? Ou annik kouri ou pran men m ou vin bo l. Bon, ban m di w, bon, bon, ok. Kounye a, si se nan kèk bagay men m te sòti. Epi m pa menm konnen se pa kèk maji k anba men nou. Nou menm Ayisyen tan nou mechan. Ban m di w yon bagay. Si m ta gen pou m fè maji, se t ap pou ou sèlman. Men se byen domaj se yon anj ou ye, se sèlman m t ap antre legliz ou. Bebe, sa k pase? Aprè 3 mwa kòb fin ba ou pou ke m still kapab ret an kontak avè w, ou bay yo, m pa konn sa w fè avè yo. M achte yon inivè entènèt nan kay la ba ou pou ke nou ka ret an kontak. Fè 6 semèn m ap bèdèy mwen pa ka jwenn. Inivètè a gen pwoblèm. E inivètè a gen pwoblèm, ou pa t janm di m sa? E ou konnen ke m te ka voye yon bòs vin ranje l rapid. Poukisa ou te oblije fè sa? Ou pa t di m sa? Ah bebe, m pa t panse avèk tout sa. Ah bebe, ah bebe, kon kou fwa m di w tout sa m gen se pou. Men bebe, m pa t panse konsa cheri. Lòt fwa ke l gen pwoblèm, mwen espere ke ou di m sa. Enben ok. Kote kòb la? Men ni, sa w ap achte yon ti vyann avèk li, epi sa achte ti epis. Pa ale twò fò non. Pa ale twò fò. Epi, tou pote yon ti bagay pou nou fè ji tou. Kisa m pa di w la pou achte? Ou di m epis, vyann, pwa. Ou poko banm pou ou di w ap fè legim. Se pa legim. Egzakteman. Gade m bliye sa. Pitit. Men, achte bagay pou legim nan epi tou tank lan pa gen gaz tou non men rès la pou mete gaz ladan l. Wi. Enben ok. M ap vini matant. Epi fè atansyon nan lari a. Wi matant. Pou m pa tande kriye. Non, pa gen kriye matant. Nan kèlke segond, ou wè m te gentan anj ou te gentan ka fè, si w t ap fè maji, se te pou mwen sèlman w te pral fè maji. Yo, kòman nou fè? Nou dwòl. Ok, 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 ok. M remake nou tout se menm. Ok, mwen se Stardens, se ou menm? Stardens? Mwen se Fameux. Kòm m wè w parèt janti, nou ka resere lamen, sa w panse? Non, sa va, mèsi. Ok. Bon, jan w sot voye m anlè la, se pwoblèm sa anpil nan nou genyen. Pandan m abòde w, m pa, m wè w sanble yon timoun, m rekonèt. Si yon nèg te vin la, l t ap vyole w, se mwen ki t ap pran pou ou. Men kounye a, ou voye m anlè, ou pa atrap mwen. Mezanmi, e pa konsa pou n pale a moun non. Gen jan pou n pale a moun wi. E pa dèske w bèl pou w panse se rèn tout mond la w ye, moun pa ka pale avè w non. Mesye Stardens, m ka di w yon bagay, ou wè bote m, bote m pa priyorite m. Ou wè si bote m te priyorite m, se pa la a kote w wè m te chita a, m t ap vini pou m te reflechi. M ta pral nan baz, m ta pral yon kote. Reflechi? Wi! A kisa? On moun tankou w ka nan reflechi? Tou nòmal, ou pa rekonèt mwen, ou pa konn pwoblèm mwen, ou pa konn kisa m genyen. Ou konn pwoblèm mwen, ou konn kisa m genyen, pa kèlke minit nou gen depi n ap pale la. Non, moun tankou w pa ka gen pwoblèm cheri. Oh! Bèl moun tankou w gen pwoblèm. E pa jan de moun tankou w yo ki gen pwoblèm. Mezanmi! Bèl moun pa gen pwoblèm. Nou toujou mete nan tèt nou, depi moun nan gon ti bote, li pa soufri. Poutan, bèl moun yo soufri plis wi. Ou konn sa? Men bèl moun soufri, kòman sa vle di ou gen pwoblèm? Ou wè si se te pwoblèm sèlman m te genyen, m t ap bon. M s on aritmetik! Fout mwen kalòt, pa ban mwen fòm m ka pran de arit. Ebyen ou k fabrike, ou ki kite matematik dèyè? Mwen menm, mwen k fabrike matematik la. Ki pwoblèm ou genyen menm? Ou wè aktyèlman la, m prèske nan lari lakay mwen. Pa manman m avèk papa m. Kòman nan lari a? Oh oh! Kòm m pa rekonèt ou, gen de bagay m ka konfye w. Paske yo toujou di w konsa, pito w konfye yon enkoni w ka pa janm rewè ankò, olye w al konfye yon bon zanmi w. Sa w panse si nou fè yon ti chita pou nou pale? Epi kote m te chita talè a gen yon bon ti van tou. E la w vle nou chita pou n pale? Wi. Li pa yon pwoblèm si nou chita la. Ok, pa gen pwoblèm. An palan bebe dim non, aprè 6 semèn sa mwen pa tande w la sak pase ou manje? Wi tout bagay anfòm e pou ou? Ya tout bagay anfòm wi men sèlman ou te manke m anpil. Ou te manke m tou bebe. Ok, m panse ke ou tap just di bon konsa. E okontrè m te fèk avèl se li menm ki dim ke gen yon kriz kò lakay ou. Aprè sa l pa di w anyen? Non. Sèlman mwen te di ke mwen t ap pase kote w. Enben men li. Ah bebe, mwen te gen yon bagay pou m te di w. Ou konnen ke mwen vle pase yon lòt etap nan relasyon an. Men cheri e pa mwen ki pa ta vle sa. Men ou konnen akoz de sa m te sipòt mwen menm ak ex mwen an, m pa vle pou m bay yon moun tout mwen menm a 100 pousan. Bebe. Cheri. M kote w la men m pa tèlman nan po m non cheri. Sa gen bebe? Ah m pa fin anfòm, m ap pede vomi, m ap pede krache, tèt m ap vire, m pa santi m byen menm non boo. Depi kilè bebe? Pa di m depi atè depi lè nou sot nou te sot dènye fwa nou te fè l la bagay sa yo. Babe sa gen 2 ou 3 mwa wi boo. Epi mwen pa janm wè m sèl mwen non. Ok. E sa w panse? Ou t ap desann nan klinik pi ba lakay ou an? Epitou, ou t ap achte yon tès, pase m kwè yo, li pa vann chè, li pa 70 yo, 50 dola, ou t ap achte yon tès. Apre sa, ou t ap use li nòmal, apre sa, ou t ap di m sa k tonbe. Bebe, m ap achte, si m achte l, m p ap ka pote l ba ou non. Shit, sa s on lòt pwoblèm wi la. Mwen chita wi. Pa gen pwoblèm baby. Ki pwoblèm ou genyen menm cheri? Kòm talè a m sot di w konsa ke m prèske deyò lakay mwen. Se pa banm retire bro. Ou gen bèl bouch wi an palan de sa. Merci. Eskize wi si m manyen pa fòt mwen non. Men depi talè Ou konnen moun renmen bèl bagay. Mwen renmen bèl bagay mwen menm. E sa k fè depi m gen fanm mwen m depanse tankou loko pou li pou l bèl. Wi. Oh! Vide lajan chak jou sou li pou l bèl. Paske w tande m di w m gen pwoblèm nan, ki fè w kòmanse pale de depi w gen fanm ou vide lajan sou li pou l bèl la. Men kiyès ki di m se pwoblèm kòb ou genyen? Pa gen anyen ki di m se pwoblèm kòb ou genyen. Men dabitid Ayisyen depi yo tande yon moun gen pwoblèm yo toujou panse se pwoblèm lajan l genyen. Non, non, e pa pwoblèm la. On bon e milyonè yo pa ta gen pwoblèm. Oh, milyonè yo chaje pwoblèm nan kò yo wi. Chak gen pwoblèm pa yo. Wi, ki pwoblèm ou genyen menm? Tout gason se gason men tout gason pa menm. But m plis kwè nan aksyon ke pawòl. M panse sa k pi difisil la ke ou ban mwen, ki se kè w. M panse ke ou ka ban m chans pou ke pou m akonpli tout sa ke mwen vle nan lavi w. M konn sa men li pa fasil ditou. Paske m te gentan di w sa deja, m blese deja, m pa wè pou ki rezon. Ou blese? Èske se mwen ki te blese w? Men se pa ou ki te blese m, men w konnen sa vin rann ke m vin pè gason. Ou pa fè m konfyans? Bon, m ka di a 50 pousan. M pa wè mwen menm ki pral bay yon moun tout kè m, paske m te gentan blese deja. Bebe, menm jan ou te ban m chans pou ke mwen rantre nan vi w la, e konsa tou mwen m ta renmen ou ban m chans pou ke mwen akonpli tout sa ke m vle nan lavi a. Ouf, c'est plus fort que moi. M ap bay kè m pa la ba ou l bebe. Kè m pa la, kiyès ki kè m pa la? Oops, mwen bliye vre, ou konnen afè alka matant mwen sa. Ou pa konn kè m pa la, kè m esplike w. Yon ti gason ki te nan lari an, ki t ap mande, li pa gen pèsonn, li pa t gen a ki kriye, a ki reponn cheri. Men m fè le meilleur de moi menm, malgre m pa t vle pran l wi, men m pran l met lakay la, m pa fini swiv li, m wè s on bon timoun. Ou mèt met afè w la, l pa bezwen kòb ou, l pa bezwen anyen w. Men ou gen kran tou bebe. Ou annik pran yon moun ou pa di manman w pa la. Wi bebe, manman m, bon, lesansyèl la manman m pa konn anyen de bagay sa non. Manman m pa konn si m pran l m mete lakay la, m pa rakonte manman e bon menm ou menm tou m pa t gen tan pou m di sa non. Kisa? M pa t gen tan pou m te esplike w tou sa non bebe, dezole. Ban m di w tou, ok, ban m di w, a vle di èske manman w pa okouran tou ke n ansanm? Non bebe. Ok. M pa di manman anyen. Ou pa di l anyen? Non. Poukisa w pa di l sa? M te jis vle manmi vini pou m esplike l tou sa yo. M pa vle l pran sa mal. Ou konnen gen bagay ki pa ka pale nan telefòn sèlman cheri. Pa vle l pran sa mal. Men ok Ketou. Epi ou konnen m renmen w anpil. E sèl ou menm mwen genyen m prèt a Non, ok, kiyès, a kiyès w ap viv nan kay la? A manman w ou te di m w ap viv, manman w vin pa la, bagay sa. Men si kòmsi ou fè vi w e ou di w renmen m. M pa wè ki mal ki gen nan sa w ta di manman sa. Cheri, se tout sa m posede wi ti bebe m. Ok, ann kite sa, jis m p ap baze sou sa, kòm ou di e lè w rive lakay ou a, ou pa bezwen pran tan. E jis ale tcheke tès lan. Ou konn pou e fou yo, ou konn w ap konn kijan pou use li. Apre sa, e ou mèt e bay Kampala ban mwen. Kampala ou di? E w ap bay li ban mwen. Ou mèt vin pran l devan lakay la paske ou pa rekonèt Kampala. M ap bay Kampala plis deskripsyon de ou epi. Non, ok, men sa ou fè, ba l yon telefòn. Ok, m ap ba l yon telefòn. Ba l yon telefòn epi tou l ap vin jwenn. Ebyen, w ap tou ale pi sa? M ap tou ale wi cheri. Ebyen ok bebe, m pa renmen l negatif wi bebe. Bon m pa konnen cheri, m ap pede vomi, m ap krache, tèt vire, m pa konnen. Ebyen ale. Dayè e travay li te bay yo tou sonje m ba ou. Wi cheri, w ap manke m wi pa. M la pou ou bebe. Dakò? Dakò cheri. M ta swete l negatif tou bebe. Ebyen ok cheri. Dakò bye. Ey mesye! Ou kwè kaka ta vin voye la? Damn! Bon, men banm fè moute la mesye. Kaka voye. Jan w wè m sot di w talè a, yo prèske mete m deyò lakay mwen. Manman m ak papa m prèske mete m deyò. Mwen m pa wè pa ki m ta kòmanse, pa ki sa m ta fini. Pou m ta esplike w tout sa m gen pou m ta esplike w yo. Men, m ap jwenn yon definisyon kanmenm. Epi m pa ka kenbe w twòp, paske m pa konnen. Oh, e, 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 te mwen. On ti bèt, wi. Ou serye? On ti foumi mò t ap monte sou li. Ok, mèsi, m ap retire l, mèsi. Wi, w ap pale de pwoblèm, wi. Ki pwoblèm? Yo mete w deyò, poukisa menm? Yo poko mete m deyò, men yo prèske mete m deyò. Poukisa menm? Ki pwoblèm ki genyen ki fè yo prèske mete w deyò? M te gen yon jenòm m te renmen ansanm avè l. Jenòm sa a, bon, nou te renmen trè lontan. E s on moun tou, m te mete tout konfyans mwen nan li, m te wè mwen menm avè l demen sou yon lòt pant. Poutan li menm li pa t janm panse sa, li pa t janm vle sa vrèman, li te toujou di. E vagabon yo ye, yo chaje fanm nan tout ti kwen. Ou mèt fini, ou mèt fini wi. Vèmin. Menm ide kite gide w pou te avè m nan, m panse ke ou kapab kite l gide w pou ke m ka akonpli tout sa, tout sa ke m vle nan lavi a. Ouf, bebe, lè travay mwen rive. Kot moto la? Li anlè a wi. M te bay l avè l mwen. Woy baby, m pa ka la avè w non. Lè w rive lakay ou a sanble manman mwen tande silteplè. Enben ok, m ap fè sa. Fò w la, tou di fò w la pou li rive kote m. Enben ok, lè m rive m ap di sa. Dakò. Kanmenm m pral kondwi w. Kyèt menn. Sa m gen m toumante konsa? Oh. Kyèt, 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 kyèt. Mwen rezon an. Gad yon erè m fè mesye. Oh. E se tèlman m te prese wi men. Bon. De nan konba m fenk kare nan konba. Kle m nan bounda m la. Se nan bal tann manzè la mwen pou mwen mwen m afè la pa bon mwen. Chita tann nou la. What man? Shit. Apa e Daïsha misye fè bagay sa men li pral fè bagay sa. Manzè tou chita. Bon van mesye. Kèt, kèt, kèt. Kounya la mwen poukisa m toumante konsa wi. Se gad yon erè dragon an fè mesye. E nan bagay prese sa wi men. Se Daïsha misye fè bagay sa men. M pap kite sa pase konsa non. Mouchwa fò m pran l nan men misye. Kòm li gentan pran yon goute, l ap kontante l de sa. Bagay sa pap pase konsa menm. Menm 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 menm. Li pap pase konsa. On lòt moun men e pa Daïsha. Kyèt. E wè si e pa mwen menm ki te ofri misye èd mwen, m t ap griye misye, m t ap boule l on fwa. De tout fason e mouchwa a. Mouchwa pou m pran nan men misye. Sa m wè la, gad yon kaka mesye. Mouchwa genlè ale. E ou k te pwoblèm nan wi ti tonton. Gad yon kaka, gè la kanmenm kite l. Ah, men pa vle grenn nan mouda. Fò m konbat manzè menm jodi. ou cheri.